Semèn sa a, nou pral wè kijan n ka fè prevansyon kont Kovid 19 la ak risk yo. Objektif la se pou w ka abitye ak teknik prevansyon yo yon fason pou w ka redui pwopagasyon Kovid 19 la nan mond lan. Pou n rive konbat pwopagasyon Kovid 19 la, semèn sa a n ap itilize platfòm nou pou fè pase rekòmandasyon Ministè Sante Piblik fè yo. Yo mande pou tout moun ki soti aletranje pou yo mete tèt yo an karantèn pandan 14 jou. Si ou ta gen Kovid 19 la, redui kontak ou ak lòt moun. Rete lakay ou epi pa pwoche lòt moun. Evite vizite moun ki vilnerab yo, tankou granmoun yo, moun sistèm iminitè yo fèb yo, ak moun ki gen maladi kwonik yo. Yon bon lijyèn ka ede redui risk pwopagasyon viris la. Lave men w souvan ak savon ak dlo k ap koule pandan omwen 20 segonn, sitou lè w sot fè bezwen w ak lè w ap fè manje. Itilize yon dezenfektan ki gen alkòl ladan si ou pa gen aksè ak dlo ak savon. Touse oubyen estène nan kout bra w, nan yon mouchwa papye, men pa nan men w. Evite touche je w, nen w ak bouch ou san w pa t gentan byen lave men w anvan. Netwaye souvan sifas moun touche ak pwodui nou konn itilize pou netwaye oubyen ak dlo klowòks, tankou jwèt yo, telefòn pòtab yo, manch pòt yo. Sa nou rele distansasyon sosyal la, li mande pou n chanje abitid nou yo, pou n redui kontak nou ak lòt moun, paske gen eleman ki pwouve distansasyon sosyal la trè efikas pou evite pwopagasyon viris la. Fòk nou respekte mezi sa yo. Evite rasanbleman ki pa esansyèl ak fason nou ka abitye salye moun, tankou lè w ap bay lamen. Kenbe, toutotan sa posib, yon distans 2 mèt ak lòt moun. Pou n fini, n ap kite w ak imaj sa yo ki te gentan pataje anpil sou rezo sosyal yo. Se moun ki rete aleka a, se li ki sove lòt yo.